M pa lakay ou, kijan m fè konnen? Gad kijan w pran ti chèz ba w, ou chita la, w ap tann epizòd Bèlmè Move Kè. M pa lakay ou, kijan m fè konnen? Gras a ougan Nevise. Pa bliye, ret konekte ak chanèl la. M se youn nan aktè ki jwe nan Flambeau de Vie. E trè byento, ou pral swiv epizòd sa a sou 2 chanèl, Flambeau de Vie, Ka Soufrans. Deja ret branche depi kounya. Non pa m se Racinor Delva. Men m jwe antanke yon aktè, ougan, bèlmè pa. Bèlmè move kè l ye. Ou panse m ta pral di yon lòt bagay? Ebyen ret branche nou. Bonjou bonjou fanatik mwen yo kòman nou ye m konnen nou renmen manmi sa ki se manmi Janine mwen jwe nan flambeau de vie bon m retire linèt la pou nou ka wè kiyès trè byen map jwe nan wòl ki se bèlmè move kè nan feyiton sa m konnen nap chita tann li e timoun gen bagay nap jwenn li sou 2 chanèl nap jwenn li sou ka soufrans e flambeau de vie ret branche ret tann gen bagay. Men Jack la! Nou pat konn sa non. Pa bliye gon feyton ki pral sòti sou chanèl la la, Bèlmè move kè. Ti Kastòl Jack! Ok! Pa bliye mezanmi al abòne ak chanèl la, pataje, like. Lap sou 2 chanèl, Kasou, Kasoufrans, Flambeau de vie. Ti Kastòl Jack e Sòm 54, vèsè 18. Quand Dieu a tant aimé le monde, il a donné yon sèl pitit gason. Wap jwenn li. Ok. Baww! Kòman nou ye kòman nou ye mwen espere nou tout anfòm pa la gras de Dye non pam mwen se Milodson Imbert nap rekonèt mwen sou non sa nan feyton bèlmè move kè a e James map di nou pa bliye nou kòmanse ansanm avèk nou toujou kontinye ansanm avèk nou pa febli nou gon feyton ki pral soti janm dil la bèlmè move kè lap sou 2 chanèl Flambeau de vie epi ka soufrans mèsi. Ou panse l te konprann? Bèlmè move kè. Abòne, kòmante, pataje. Epi nap tann nou.